Videyo sa n ap gade la, n ap gade kijan ti pitit lan ap pase twal nan vizaj papa l paske papa l endikap. Videyo sa li gen anpil egzanp ladan l pou nèg ki pa janm okipe pitit ou paske ou pa janm kote, ou pa janm konnen demen si Dye ve ki kote w ap tonbe. Li toujou bon lè w fè yon pitit avèk yon fi, toujou okipe l. Gad kijan l ap fè ti masaj pou papa l. Li ba papa l love, menm si papa a ta anvi dezespere a lavi an, li met lajwa nan kè l paske l wè pitit li bò kote l. Li toujou bon lè yon nèg ansent yon fanm, pran reskonsablite w, okipe pitit ou, paske w pa janm konnen demen si Dye ve ki kote w ka ye, se ti pitit, se pitit sa k ap vin ede w, k ap vin ba w soutyen, k ap fè de tout bagay pou ou de pye jiska latèt. Timoun nan fè manje pou li, li fè tout bagay pou papa, li met manje nan bouch li. Ou wè papa ap viv, li malad men w pa tèlman santi sa. Paske papa santi l alèz. Gade, li fè bab papa, li fè twalèt papa. Li toujou bon. Nèg k ap ansent medam yo, nèg k ap fè pitit yo, manyen okipe pitit nou. Paske nou pa konn lavi a. Paske ou wè jodi ou pa konn demen. Ou pa konn sa demen, ou ka wè w dyanm, epi demen si Dye ve ou annik leve ou sou kabann nan, ou paralize, ou pa ka fè anyen. Se pitit ou k vin ede w. Gad kijan yo met yon bagay nan kay lan pou l itilize, pou l ka met papa sou chèz. Waw. Kòm nou konn vwa sa deja, e Junior nèg saj. Men, okipe pitit nou. Nèg k ap ansent fi yo, okipe pitit nou. Paske n pa janm konn lavi. Kote l ka ye.